Mesye frè m ap tann li la men. Sonje gon ti dam ki ret la wi men. M ta wè l ap pase la m ta met may sou li. M ap tann misye la lontan men. Man! Gad on bèl kreyati non mesye. Madmwazèl! Madmwazèl! Oh! Kòman ou fè rele m fò konsa? M ka ede w? Wi, ou ka ede m. Se pa sèlman pou m. Oh! Nou menm jenn gason nan Brezil, se chita n ap veye lè bèl fanm ap pase pou n ap rele. Se mès nou sa wi, se abitid nou sa, veye lè bèl fanm ap pase pou n ap rele bèl fanm. Ou ka ede m? Kòman ou ka ede m? Konsa menm. Fout! E nan lari sèlman nou bèl wi. E pa talè a la Marco sot rele madanm mwen la di mwen, men yon labou ou pa ka fè. W ap mande m pat tomat, magi pou met ladan. Avan m tounen vin pale avè w, kisa Marco di w? W ap gentan konnen. M ap gentan konnen? Ebyen w ap konn jòj. Lari a sèlman nou bèl. W ap konn jòj. Pran ti kò la, M ap mande Marco, w ap konn jòj. Fè m mal pou patnè a rele m pou l ap rakonte m ke madan Mayko rele l, madan Mayko di l konsa m pa konn fè manje tandiske tout jounen Mayko lakay la pa ba moun souf anvan bon men prèske menm manje yo konn prèske pou l manje nan men timoun yo wi anndan kounye a pou l rele pou l rele madanm li l al radote di konsa ke mwen pran mwen pa konn fè manje mwen mete pye poul nan labouyi alòske men ok bon moun konn met andiyèt nan kenenpòt bagay m ka chwazi met pye poul mwen nan labouyi m ki bay pou afè m ap fèt lakay mwen pou l rele madanm li pou l rakonte mwen menm m ap kòm se zanmi Jean Marc li ye m ap rele Jean Marc pou l klase l. Alo. M pa nan baby avè w la m bezwen w m bezwen w. Ey cheri sak pase? Non ou pa kap di m pa nan bebe avè w poukisa kòman sa? Non kòmsi m wè vwa tris e yon ti jan yon ti jan pale awogan tou. Kòman sa? Non sa maestro bèl Non m pa kwè Mayko ka fon bagay konsa paske misye e zanmi m li ye toujou envite lakay mwen chita nap pale manje bwè so m bon Non pa gen pwoblèm ebyen ok map rive kote w pou nou pale e m konn kote nèg sa yo toujou chita si misye ka rele si w vin lakay mwen e zanmi m ou ye m envite w pou nou dyaloge dèfwa nou manje nou bwè ansanm m pa kwè misye te ka rive ase nan sitiyasyon pou l landjèz konsa. Lè se jenn gason. E si m envite l lakay mwen, se paske m gen respè pou li, e zanmi m li ye, m chwazi pale ansanm avèk li. But, m pa kwè l ka fè yon bagay konsa. So, sitiyasyon an, so m ap eseye antre an kontak ansanm avèk nèg yo. Menm lè m pa antre an kontak ansanm avèk cheri, pa kriye, pa enkyete w, pa bezwen tris. So, depi w gen mari w, li gen zanmi, se toujou konsa. Sa vle di m konn kote m ap jwenn nèg sa yo, m konn kote m ap jwenn Mayko egzakteman, m ap vin pran, m pral jwenn misye pou m al poze misye kesyon kòman l fè di yon bagay konsa paske so si misye zanmi m m pa kwè l ka trèt mwen e si l ap antre lakay mwen l ap fè sa l bezwen mwen menm lè m al lakay li m pa janm fè yon seri de aksyon ni pou m ta rele madanm mwen pou m ta di l pou m ta di yon bagay kòmsi ki grav ki egzajere so m twouve sa konplike antoulèka ou pa bezwen enkyete w pa kriye pa estrese e pa rele okenn lòt moun di sa. So map annik vin pranw m konn kote misye konn chita nan baz li so map vin kote w nap nou pral ansanm dakò cheri. Non relasyon an paka gate pou sa cheri paske lanmou an toujou fò sof ke e tou si se pou zanmi pou m pa fè m prefere pa fè zanmi paske depi nèg a se tripotay li ye dayè jenn gason brezil gen defo sa ou konprann enben ok cheri pa gen pwoblèm anfòm. Gaz nan menm wi la nèt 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 wi la 37 m chita la m pa gen okenn blòd pou m pale pou m dyaloge kòve an bagay yo tris wi nan Brezil sa pou n fè n reziye nou konprann. Ak gen la resan. Ooh kolòn pa m sa cho. Apa w pa vle ban m lamen sa k pase w la. Konn dwèt li ye pow sa gen menm. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Poze men. Chita non pou n fè ti pale men. M tèlman chita bèl kote men. Fò w di m chita vre men. Ou konn sa pou n fè. Oblije mwen chita men pou n dyaloge men. Sa ki rive men. Bon ba yo men. So, nèg la n poze men. N ap met ba yo konn ba yo. Jwenn gen n chita ou konn kouman Brezil la ye. Travay ase. Pa gen lechwa non men. An palan de sa men. Madanm mwen di m yon bagay men. Ah, m pap ba w manti, m sot frape moun avè l wi, m pa frape moun wi. Madanm mwen di m, ey ti dam ki ret la men. Di m manzè pa konn fè manje. Manzè ap fè yon labou. Kisa m pa? Kisa? Met pat tomat. Madanm mwen di m se ou. Kiyès ti dam? M pa konprann. Redi m sa w di m. Kiyès ti dam? M ta renmen konn kiyès. Pase m pa di anyen a madanm ou non papa. Kiyès ti dam? Ou konnen, monchè, ou konnen. Depi ou wè m di w sa, ou gentan konn de kisa m ap pale, mèt la. Yo, yon sèl bagay m te pale, tande, tande. Yon sèl bagay m te pale madanm, m pa kwè l te ka di w pa kwè pase. E de madanm Jean-Marc m t ap pale yon bagay, ou konprann? Ak madanm ou, m te di jis m t al kay Jean-Marc la vrèman, bon, kòm ou vin sou dosye avè m, pou m ka repete w li, m te wè madanm li ap fè w labouyi. Manzè ap mande bè, labouyi bannann wi, l ap mande bè, pat tomat, ou konprann, bon. M pa t ka, m te di madanm ou sa, men m te di, piga, m te di menm mari l piga l di yon bagay konsa. M pa kwè l te ka di sa. Enben m pa gen fanm mèt la. Ah, men se pa yon pwoblèm, mwen m renmen verite, m pral eseye rele manzè, men paske m te pale avè l, paske si bagay sa pran lari, men Jean-Marc e bon patnè m li ye, jis m di l yon bagay. M frape moun avè l. M di l yon bagay an sekrè, Jean-Marc e patnè m li ye, lè m grangou, e lakay yo, m al bat pòt mwen, si manzè bouche tou m, li p ap bon non, apa. M pral eseye rele l, frè. Mwen ba yo la. Ou konprann? M frape moun avè l wi. Telefòn nan ap sone, li pa pran. Kòve k ap fèt, e li pa pran, m ap sale lòt bò lakay, patnè m ou ye, w ap eskize m, men. Zo mèt la. Wè, alo? Apèl la te koupe pa t fòt mwen. Gade, men sa m ap di w wi. Mwen ansanm, m devan la wi. M bò sant espòtif la. Rive m pale w silvouplè. Ou konnen afè m ou ye baz mwen, zanmi m ou ye. M ap tann ou, oke? Pa gen cho, pa gen cho, pa gen cho. Ou konnen w p ap pa vin. M gen sipriz pou ou, oke? Ya. Jis pou nou ben eklèsi sa, jis pou nou aranje tout bagay mete nan plas, te konprann men. Bagay m bay sa m ta di w, l te gentan di w men. Jenn fanm Brezil sa yo san ofis, tonnè boule m. Yo pa t yo ap travay pi mal nèt. Madanm mwen ye. Non kote, gen pa tout bagay pou mari w konnen non. Ann seye, men se kot sa m di w la, m gen dwa pale w de yon moun men. Antoulèka, antoulèka men. Ann seye li. M ap tann li. Ou gen dwa di yon bagay, m gen madanm mwen, m pa gen dwa m al rele l, m di l sa. Bagay gason ret bagay gason. E zanmi m ou ye, but m di w yon bagay. Ou konprann? Bonswa. Oh, bonswa, bonswa, bonswa cheri, kòman ou ye? Zanmi m toutan. Wi. Ou parèt la wi. Wi, m parèt wi. Ou ka fè chita, chita non. Chita. Non, ou te vle m reponn bonswa la tou? Non, m p ap chita. Ou pa chita. Ou te vle m reponn bonswa tou? Kisa? Mwen mari w. Wi, m avè w. Gade non, jis se pa m ap di w yon bagay trè senp. Vrèman vre m konnen m te di w yon bagay. Ou konprann? But mwen, m te di w, lè m ap di w sa m pale avè w. M di, m di menm mari w k ap dòmi nan do w. M pa konn si se kèk ti men l ap pase sou w, kèk plim pou l ap pran nan do w al depale, pale. Ou pa gen dwa pral rele l pou l di sa. Li pa fè sans. Kounye a w al mete m nan kouri, pa vre nan Brezil. Lè m grangou lòt bò a m ale, e moun yo k tiye fè nan vant mwen kounye a ka sa w fè. Ou bouche tou m la. Ann serye. Non, ou pa wè treasure pou je ban mwen. Ou pa wè nan treasure ban mwen. Ou te di m sa vre. Poukisa? Bon, ou konnen mwen, yon moun konsa m ye. Jan bagay la ye a m ap di. Jèn gason nan Brezil. Kijan n ye cheri? Non men l pa bon. Non tande tande. Ou wè sa. M rele w m di w yon bagay kounya fò te gentan al rele. Men non e zanmi m li ye l ka di m li vin pale avè m l ap esplike m yon seri de bagay men kounya la ou bouche tou m kounya bon kounya la ou mal pou konn si madan Jan m ap pral rele l li di m sa. Nou pa bon. Oh, moun pa dwe nan afè avèk nou. Lè w chita w ap bouyi zen avèk moun yo la moun sa ap di. Jèn fanm nan Brezil nou san. Nou landjèz. Nou san anyen. Nou san anyen la nou san ofis. Nou pa bon nou menm menm. Nou pa bon. Yo, ou wè madanm ou menm? Non, nou pa bon. Mwen menm ou pi fèzè. Ou wè madanm ou, kòm e patnè m ou ye m ka di sa devan l la. Ou wè madanm ou? Ou pa menm fye la 100 pou 100 la. Si l ka vin di w sa epi l ap tchwe je ba ou, l ap vin plede devan m nan la ankò, li pa moun. Epi lè w pa kwè m ap ba w ti bak an aryè an eskiz an de sòti. Anben ok cheri, e sa m t ap di w, mèt la, kounya lè w vin gade la, madan Jean Marc gen dwa rele l, li di m sa la, kounya li konn nan ki baz nou ye, Jean Marc konn ki kote n ye, li gen dwa vin fè esplikasyon la, epi, ou konprann, kounya tou m bouche. Shit! Nou fèzè nou menm. Ou menm ki te di m afè w tou m pa kwè. E sa nou fè? Oh! M nève, m serye menn, so ou pa t wè sa li pa fè sans. Non, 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 non. Wow! Kounya Jean Marc ka rive sou nou la, lè w vin gade, misye se yon nèg bagay, si madanm li di sa l ap rive, l ap chache, li konn baz kote n ye menn. L ap tcheke nou kanmenm, but sa m pral fè la. Kounya lè m grangou kote, m sitou m pa gen okenn fanm isi, e lakay mwen radote vre. Ou wè sa tou, ou wè sa tou. Ou wè sa tou. Pa sa, bon. Oh, ala fanm nan pa di misye sa, men. Ou dezòd tou, men. Ou wè moun nou pa rekonèt li, men. Kounya mwen fè madanm mwen manke m dega la. Non, wè, mwen ki ta ba ou. Tande, e pa. Men patnè te di l sa, men patnè. Talè, cheri, talè, talè. Ou mèt alèz, san pwoblèm, san pwoblèm. Sa misye te di w la, cheri? Sa l te di w la, madan Jean Marc? E mesye, silvouplè, kanpe, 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 kanpe. Oh, madan Jean. Cheri, ou rele m, w ap kriye. Ou gen pwoblèm? Èske misye ki te rele w, li te di w aksyon an, li te poze w kesyon pou l te koze ansanm avè w? E pa patnè sa ou kounya lakay la w al gome lakay la kounya la kounya la w al rakonte koze. E pa t konsa m te di bagay la non madan Jean Marc. Patnè a rele m, li wè m l ap koze avè m, li rele m l ap koze avè m. Kounya la li pran di mwen kaka. Ti baton nan yon eskize de sòti. Madan Jean, tande sa m di w la. Kounya w wè madanm mwen lè w pral mete m nan cho. E pa t konsa m te di cheri, e pa t konsa m te di, jis m ap esplike fi yon bagay epi li menm l al mete sèl, l al met magi ba mari l, m pa konnen si yon bon batchat cho mari l t ap ba li, l al depale ba li, e pa t konsa. Jis Nou menm jenn gason Brezil, nou fèzè wi. Ou konnen patnè m ou ye. E patnè m ou ye lakay. Ki pa mal manje, pa lakay ou m toujou manje. E lakay ou m manje, e lakay ou m. Ou pa jwenn ankò. Sa k fè sa cheri? Sa k fè m pa jwenn? Ant ou ban m kay la, ant ou ban m kay la oubyen ou se para zanmi w, ou pa jwenn manje pou gobe ankò. M p ap sòti nan kay la. Bon, imajine w byen maestro, imajine w byen si se zanmi m ou ye, chak jou m envite w lakay mwen. Men poukisa si m chwazi envite w lakay mwen, se paske w zanmi m. M alèz ansanm avè w, nou chita sou menm tab, n ap manje, nou alèz. M ap mande w eskiz. Èske si w rele m ou esplike m yon bagay de madanm ou, èske m ka rele yon lòt moun pou m esplike l sa? Ban m esplike w, ban m esplike w, ban m esplike w. Men kisa k pase? Men se pa serye sa men. Jèn gason nou ye, èske m ka nan tripotay? M ap viv nan yon peyi. Ban m esplike w, tande m di w yon bagay. Se nou tout mwen nan Brezil. Se kay, se kay, se kay madanm li. Men poukisa w oblije fè yon bagay konsa? Si m gen madanm mwen, menm lè l te fè yon bagay ki pa bon, Ou pa oblije rele madanm maestro Bèman pou pral di l madanm mwen fè labouyi, bannann li sesi, li sela, ann se jèn gason yo. Se kay madanm li. Alò m konn wè, m konn pa la antre lakay mwen, m jwenn ou, lè m vini sot travay m jwenn ou sou tab ou chita w ap manje, ou alèz, ou a tout timoun yo anndan byen trankil, men poukisa? Ban m esplike w. Non, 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 maestro. Ban m esplike w, ban m esplike w. Non, relasyon pa ka kontinye, m pa ka pèdi madanm mwen pou sa. Wi, m konnen, m ap mande w eskiz. Ban m esplike w kòman bagay la pase. Se kay madanm li ale, m wè madanm li ap fè yon labouyi bannann. Menm kote a l ap fè labouyi bannann, m di, ah! M t al kay Jean-Marc la, e pa kòm m te fè labouyi bannann nan, mwen te met bè. M ap di sa konsa, m wè l fè labouyi bannann, li met bè. Li menm mande pat tomat, li mande magi. Sa se mwen k pou wè nan sa, kisa sa regade w? Kounya menm kote a, li menm ankò, li menm ankò l angrave bagay la, li di kisa? Li te di kisa? Yo konn met bè nan labouyi bannann? Chak peyi, chak moun nan zòn pou fason yo fè manje, li pa t gen mil dwa pou l t al rakonte. Non li pa gen, men kisa sa regade l cheri? Kisa kounya m pap ka gate relasyon, non m pap ka gate relasyon, m pap ka gate relasyon madanm mwen, poutèt yon zanmi men nou antre lakay mwen, lè nou chita sou tab nap bwè, nap manje, nap pale, pa gen bagay nou pa pale, ann serye men poukisa w fè sa menm? Ok, pa gen pwoblèm, nou pa di m pa al lakay nou ankò, nou pa di m pa al lakay nou ankò? Non maestro, e men relasyon pap ka kontinye, si relasyon an kontinye sèke kounya li pral kite, m ka kite madanm mwen, gen de timoun, pou yo manje pou yo bwè. Li rele m panse kèk moun ki ba l kou, e lè l ap eksplike m se ou menm. Son diri l t ap yo konn met bè, ok. Cheri, kite, se tèlman landjèz li fè landjèz la vre. Ou t ap mande, ou te fè l, ou t ap mande bè, ou mete labouyi bannann. Antoulèka cheri, Antoulèka, wè sa, nou frape m, sa trè chè. Ok, pa gen pwoblèm. Yo konn met pat tomat nan labouyi bannann. Ankò la. Ale an.